Salut tout moun, byenvini sou chèn nan, m espere ke ou anfòm, mwen mwen trè byen gras a Dye. Jodi a ki se 15 out, ki se lansman challenge kapilè ke mwen te lanse kèlke tan sou chèn nan. Jodi a mwen pral montre nou tout sa mwen fè sou cheve m, tout sa mwen fè pandan yon semèn, e se sa yo ke nou menm nou pral repete pandan 3 mwa sa yo ke nou pral pase ansanm yo. Pa bliye swiv mwen sou paj Facebook mwen avèk sou paj Instagram mwen pou nou kapab genyen de swivi kotidyen e kote tou n ap kapab genyen de konsèy. Donk, pataje videyo a pandan entwo ap pase a avèk yon fi ki pral patisipe nan challenge sa ansanm avèk nou. Coucou tout moun! La mwen pral montre nou tout sa ke mwen menm mwen fè sou cheve mwen. M ap kòmanse pa lave yo. La mwen fè 12 de dwèt pou fasilite ke tout cheve m byen lave, ke pa gen yon pati ki sal. Mwen kòmanse pa mouye yo. M byen mouye yo. E answit pou mwen ale aplike shampoo a ladan yo. Lè mwen aplike shampoo a, mwen pral mete li nan rasin cheve yo, m ap fè an sòt ke tout rasin yo jwenn shampoo e m ap fwote yo pou yo kapab pwòp. M ap fwote yo, m ap fwote rasin nan e m ap avanse shampoo a nan kò cheve a jiskaske rasin nan li menm li byen lave e pwent yo tou jwenn shampoo. Mwen fwote, mwen fwote, mwen fwote e mwen rense yo. Lè w ap rense cheve w, fè an sòt ke ou debarase w de tout shampoo ke ou menm ou te mete a. Ou kapab ouvri de dwèt yo, jan mwen menm mwen pral fè l la, pou tout shampoo a ka sòti nan cheve a. Byen rense yo, byen rense yo, pran tan w, mete dlo, vide, jiskaske tout cheve w byen rense. E la nou pral aplike rens sa yo rele rens lan oubyen aprè shampoo a nan cheve a. Mwen fè l seksyon pa seksyon, mwen aplike l sou cheve a e mwen fè yon premye demelaj avèk dwèt mwen pou evite ke yo pa kase. E answit m ap itilize yon peny gwo dan pou kapab demele cheve a. Vwala, gad tout longè cheve m. La m ap fè yon de dwèt pou evite ke sa mwen fin demele a, li melanje ansanm avèk rès cheve yo. Mwen pral fè l sou tout tèt mwen e vwala men rezilta, men ti kras cheve ke mwen menm mwen pèdi. E la mwen pral rense yo, m pap bezwen defèt de dwèt yo, m ap jis peze jiskaske tout aprè shampoo a li menm li sòti. Si ou menm ou konn itilize mask, ou kapab toujou itilize mask la. Lè sa w ap jis mete li toufe anba yon sachè si ou vle pandan anviwon 20 a 30 minit e ou rense l. La, nou fin lave cheve yo, cheve yo seche, nou pral pase nan etap idratasyon an kote nou aplike krèm nan sou mèch cheve a e nou pral sele idratasyon avèk lwil maskreti. Si ou menm ou gen cheve a fèb powozite, w ap pran yon ti kras lwil, men si ou gen fòt powozite, ou mete plis lwil. E si se yon lòt lwil ke w itilize, ou kapab toujou itilize l, yon lwil ki ale avèk cheve w. E afòs ke m ap idrate cheve m, m ap agrandi seksyon yo. La mwen fè 3 de dwèt vin yon sèl de dwèt. E mwen fè yon de dwèt pou evite ke li melanje avèk rès cheve yo. E vwala, mwen fè tout sa nan tout tèt mwen e mwen fè yon kwafi pwotektris k ap dire yon semèn. Sa se longè cheve mwen pandan 15 out la. E la nou prale pwoteje cheve nou le soir avan nou dòmi, kote n ap itilize yon bone oubyen yon mouchwa an saten, sa se bone m nan ki gen anndan ni yon saten ki pral pwoteje cheve a. Mwen mete l sou cheve a, mwen mete tout cheve m anndan saten an, anndan bone a pou li menm li kapab pwoteje l pandan nwit la pou evite ke cheve yo. abime. Donk vwala, se mwen menm m prè pou mwen ale dòmi. E la, lè mwen leve nan maten, m ap retire bone a e m ap mete yon ti dlo nan vaporizatè mwen. Ou menm ou ka ajoute yon ti lwil, mwen m pa wè li nesesè, piske mwen pral mete lwil aprè nan cheve. Mwen mete yon ti dlo, pa anpil, paske twòp dlo a li pap bon, jis yon ti kras ou mete nan tout cheve a e answit ou sele idratasyon avèk yon ti kras lwil, sa se lwil maskreti ke mwen menm mwen pral itilize pou challenge lan. Ou pran yon ti kras nan dwèt ou e ou prale fè masaj kapilè la ansanm avèk li, ou mete l nan pwent dwèt ou e ou mase po tèt la. Ou kapab fè l chak maten oubyen leswa, sa pral depann de disponiblite w, oubyen tou ou kapab fè l lavèy lè w pral lave l, si tout fwa ou menm ou fè bain d'huile ou di mwens ou fè mask ou tou senpleman ou fè l avan ou pral lave l oubyen lavèy. Sa pral depann vrèman de disponiblite nou. Mwen m ap fè l chak maten. Vwala! N ap genyen pou nou bay de kado aprè challenge lan. N ap bezwen pran yon foto de longè cheve nou, yon coiffure ke n ap voye pou mwen sou Instagram. N ap voye li pou mwen. E nan fen challenge lan tou, n ap bezwen voye l pou m kapab wè pwogrè nou. Sa se kado ke n ap bay premye moun nan ki se yon vaporizatè. Nou vrèman konnen ke li pa disponib sitou nan Jakmèl. E answit, dezyèm moun nan ap gen yon bidon lwil maskreti 8 ons. E twazyèm nan ap gen yon bone an saten ke mwen menm mwen fè pèsonèlman. Vwala, se tout sa yo n ap genyen pou nou fè pandan 3 mwa sa yo. E sitou, pa bliye swiv mwen sou paj mwen yo, ki se Kevy03 pou Instagram e Kevy pou Facebook. M ap mete lyen yo nan barre de description an k ap fasilite nou jwenn li pi rapid. Di m nan kòmantè a kisa w panse e pa bliye pataje videyo a. Donk, n ap wè sou Instagram avèk Facebook. Bizou bizou!